Chers bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ce soir, nous avons un message qui se trouve dans le livre Marc, chapitre 4, du verset 35 à 41. Nous allons lire les trois premiers versets. Maintenant, ce même jour que sur le soir, Jésus leur dit, Passons à l'autre rive. Après avoir renvoyé la foule, ils l'emmenèrent dans la barque où il se trouvait, et il y avait aussi d'autres barques avec lui. Il se leva une forte bourrasque et les vagues se jetaient dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. L'Éternel bénit cette portion de l'Écriture pour l'édification commune de nos âmes. Ce soir, nous avons un thème à décortiquer qui a pour titre Annou chanje direksyon. Dans ce thème, nous avons tiré un sujet très simple qui dit, Jezi kapab chanje tanpèt la an bon tan. Donk, kisa ki yon tanpèt? Yon tanpèt, ebyen, se yon eleman ke ki ka detwi, li ka kraze, li ka brize, e ka elimine tout sa ke ou gen nan men w pou te kapab viv. Se sa ki yon tanpèt. E de menm tou, tanpèt sa tou, li kapab fini menm avèk fanmi w. Li ka fini menm avèk pwòp tèt pa w pèsonèl. Sa pral depann de kote ke li braje avèk ou, ke li rankontre avèk ou nan wout ou. Daprè Sòm 89, di vèsè 10, kote sèvitè a ap pale, li di, Letènèl se li menm ki kapab domine, ebyen, kolè lanmè a, e se li menm tou ki kapab, ebyen, chanje, ebyen, sitiyasyon kapab peze, ebyen, lòske van, ebyen, leve. Donk, nou di sa, e zanmi pa mwen, e Jezi se sèl moun ki kapab kalme tanpèt ki nan lavi w la. E nou di sa pou twa eleman, daprè Mak chapitre 4 di vèsè 39 b. Wi, nou prale fè w wè ke lè twa eleman ke nou bezwen dekotike avèk ou aprè midi a. Premye eleman se bak la ki se e ou menm ki nan vi sa a. Ebyen, imaj bak, kisa w wè nan bak? Ou wè ke Bak la, li fèt avèk bwa, li fèt avèk klou, li fèt avèk mastik e li fèt avèk anpil lòt eleman e donk ke nou p ap fin arive dekotike pou ou. Ebyen, gen yon moman li kapab rive. Dayè, li kapab fini, lanmè a ka manje l, li fini jiskaske yo pran l, yo jete l yon kote. Se de menm pou ou menm, ebyen, ki reprezante bak la. Ebyen, bak sa a, li, ou menm ou pa bliye ke ou fèt avèk matyè, ebyen, ki sòti nan tè. Ou fèt avèk pousyè tè lan, paske la pawòl de Dye di, ou fèt avèk pousyè tè, e w ap tounen nan pousyè ankò. Ebyen, lòske Bondye te kreye nou oparavan an, nou wè ke se avèk pousyè tè a. Donk, daprè Jenèz chapitre 2, di vèsè 7. Donk, ebyen, se sa ki reprezante bak la nan lavi w, ou menm menm ou reprezante yon bak. Paske w gon lè ou pran nesans, yon lè pou grandi, yon lè pou vin granmoun, ebyen, yon lè pou mouri, pou fini avèk tout bagay. Ebyen, ou menm se pase w ap pase. Menm jan w wè tout sa lòm fè avèk men li fini, se konsa tou ou menm ou gen pou fini tou. Donk, dezyèm eleman nou vle wè ansanm avèk ou, chè byeneme de partout, ebyen, se lanmè a. Lanmè a ki reprezante, ebyen, lavi ou. Poukisa mwen di sa? Paske lanmè a gen yon vag ladann ki prale k ap vini, ki prale vini. Donk, sa ki nan lanmè a, li pa konn ki kote vag la pral lage l. Li pa konnen ki kote ke l pral ap rive ansanm avè l. Se de menm ou menm, zanmi pa m k ap viv la, nan lavi sa, ou pa konnen ki kote ke lavi a prale ansanm avè w e ki kote l ap rive ansanm avèk ou e ki kote l pral pran fen ansanm avèk ou. Donk, paske lanmè a genyen yon vag ladan li ki pral ale vini sètènman. Donk, nou di sa dayè, ebyen, pou kapab arive konprann ou menm, ebyen, nan vi sa a, ebyen, ou se lavi a reprezante lamè a menm pou ou, ou menm zanmi pa m. Donk, daprè Ebre 11, vèsè 8, kote ke Abraram, Bondye te itilize Abraram antanke yon òm de fwa, ebyen, se poutèt sa m kapab di w mete konfyans ou nan Bondye, e Bondye kapab fè tout bagay pou ou, zanmi pa m. Donk, e Bondye te itilize Abraram, paske Abraram te mete konfyans li nan li, kote l di l ale a, li pa t fè tèt di l, li te obeyi, epi li te arive ale, e li te jwenn, ebyen, delivrans li nan men Bondye. Twazyèm eleman, byeneme de partou, nou vle moutre ou dayè, se van. Van, ebyen, nou vle pale w lan, ebyen, kisa l ye? Se van k ap soufle oubyen k ap frape ou nan vi sa a. Kisa yon van ye? Yon van se yon eleman ki ka fè anpil dega. Van ka kraze, li ka rache pyebwa, van ka detwi jaden w, van ka kraze kay ou, van an ka detwi tout sa ke ou genyen pou viv, e li ka mete w nan lari, li ka fini ansanm avè w, se van. Se de menm pou ou menm zanmi pa m nan vi sa a, ke m ap moutre w ke van k ap vante nan lavi w la, kisa l reprezante? Ebyen, se mizè, se traka, se famin, se pa ka travay, se pa ka gen lajan, fanmi divize. Donk, nan sans sa a, w ap wè fanmi leve kont ou, piske ou p ap travay, ou p ap fè anyen, ebyen, yo pa gade w pou anyen, w ap pran imilyasyon, w ap pran desepsyon. Ebyen, se sa ke ou jwenn, ebyen, ki reprezante, ebyen, van nan lavi w, chè byeneme de partou. E lese m di w ke, kèlkeswa jan sa ye, ou wè w p ap travay, ebyen, ou wè w pa gen anyen ke w kapab fè, ebyen, m ap di w yon sèl bagay, zanmi pa m, ebyen, van sa, Bondye li menm, li kapab elimine l. Daprè sa ke ou kapab rann nan vi sa a. Pa bliye ke gran nèg yo, yo menm yo toujou di, ebyen, Bondye yo se lajan. Men nou menm, nou konnen dayè Bondye pa nou, ebyen, se lavi ki p ap janm fini an. Donk dayè, nou pòv se vre isiba, men nou konnen nou gran nèg e nou ere paske nou genyen le royaume des cieux, ebyen, k ap tann nou. Ebyen, daprè Lik 16, vèsè 19 a 31, kote ke l ap ba w istwa de lòm rich la avèk Laza, chè byeneme de partou. Ebyen, pou nou fini, nou kapab fè ou konnen nan tout sa ke ou kapab ye nan vi sa, mwen vle moutre ou dayè Jezi kapab, sèl moun ki kapab delivre ou nan tout sitiyasyon ke ou te kapab ye. Jezi se sèl moun ki kapab delivre ou nan tout sitiyasyon ke ou kapab ye, chè byeneme de partou dans le Seigneur. E m di w rete la, kenbe fèm, pa lage, ebyen ke le Senyè kapab beni nou tout.